Konbyen fwa, mesye, nou janm wè yon kiltivatè pral nan jaden pou l pa gen makout li koke bò kote l? Madanm nan se li menm ki fè fyète w, se li menm ki fè lonè w. Ou pa sipoze ap sòti w pral preche nan yon asanble, si pa gen yon enkonvenyan, si pa gen yon pwoblèm pou w al preche pou w kite madanm nan. Kòman w fè kite madanm nan dèyè? An? Di m. Paske, pou ki rezon? Ou menm k ap mache preche konsa, Satan ledyab atake w plis. Chak kote ou fin pase, ou fin preche, ledyab gen yon ajan anndan asanble an ki gon zye pou ou. Madanm ou sipoze bò kote w sou chè an. Hein? Si yo ta di ann bay yon akolad, ou pa dwe al chache madanm pa yon lòt pou bay akolad. Se madanm pa w la pou pran pou bay akolad pandan w sou chè an. Hein? Si w ta di kenbe men moun ki bò kote w lan pandan w ap pwononse yon pawòl, se men madanm ou pou chèche pou kenbe, madanm ou sipoze bò kote w, paske se zafè w li ye. Ou pa ka pral preche mesye, epi madanm nan ret lakay. Chak jou w ap pati ou nan mezi bwa, w ap preche nan mezi bwa, pèsòn moun pa janm konn madanm ou, pa janm konn figi madanm ou, madanm ou nan kay. Hein? Lè legliz lage premye akolad lan se madanm ou, se nan men l ou sipoze jwenn premye akolad lan, avan w al bay tout lòt moun akolad, e pandan w ap bay lòt moun yo akolad, madanm nan sipoze bò kote w pou w ap bay lòt yo akolad. Lè sa ou pa ka pran nan tantasyon, ou pa ka tante. Men chak w al preche ou kite madanm nan nan kay, ou nan mezi bwa madanm ou, non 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 non, sa pa fè sans mesye. Nou sipoze mache ak madanm nou. Paske medam yo renmen sòti. Lè mari yo pral preche, lè mari yo pral anime yon pwogram, se yon fyète pou yo, pou met madanm ou sou talon kikit. Pou ap mache ak madanm ou. Lè sa fi a santi l kontan, santi l fyè, paske l ap mache ansanm avèk madanm mari l. Men lè w pran madanm nan w kite l nan kay, e w ap mache pou kont ou. Di m sa sa vle di. Li pa gen okenn sans, li pa gen okenn valè. Lè sa ou menm tou pa lou. Men lè w pral preche yon kote, Dye fin itilize w, Sentespri anndan w, li prepare w, li ba w yon bèl mesaj, epi pou w al beni pèp lan, madanm ou la tou l ap beni. Gen bagay tou atravè mesaj ke w ap preche, ou te gen dwa pa t janm konn di madanm nan anndan kay la, men atravè mesaj w ap preche, dèske madanm nan la, li prezan, li arive beni tou, lavi l rejenere tou, lavi l transfòme tou. Moun li te ye a, li pa menm moun ankò. Lavi l chanje. Men, lòske w ap pwomennen, w ap preche, ou kite madanm nan nan kay, gen bagay li pa tande, gen bagay li pa konprann, e gen bagay li pa wè avèk zye l tou. Mesye, fè anpil atansyon. Lè n ap sòti, sòti ak madanm nou. Lè n ap pati, pati ak madanm nou. Se vre, nou ka pa gen lajan, mesye. Men jodi a, cheri, ann al manje. Hein, ann al nan ti restoran, cheri, pa gen lajan, se vre. Konprann, pa gen kòb, konprann, pa gen kòb, men kanmenm, sa k genyen an, ann al nan restoran. Jodi a, cheri, mwen se fè manje. Ah, cheri, yon ti pizza m pote pou ou. Fi se yon bèt ki visye. Gason visye tou, men fi pi visye. Li kontan. Lè l nan lari, l ap fè, l ap felisite mari l. Lè l nan lari, l ap fè djòlè pou mari l. Alò, mesye, an nou fè anpil atansyon, mesye. An nou fè anpil atansyon. Anpil, anpil atansyon, mesye. An nou fè anpil atansyon. E nou menm, mesye, k ap pwomennen, k ap preche, k ap kite madanm nou nan kay, mesye, fè anpil atansyon. Fè anpil atansyon, paske manda nou, se pou renmen mari nou. Renmen mari nou, soumèt devan mari nou. Ebyen, mari nou, renmen madanm. Pa maltrete yo. 1 Kolosyen 3 vèsè 18 a 19 lan. Pa maltrete yo, mesye, pa maltrete yo. Pa matirize yo. Pa di yo vye mo. Pa repouse yo. Gade yo, pran swen yo, pwoteje yo. Pran swen yo, pwoteje yo. Ou menm ki pa gen tan, ou va li 1 Timote chapitre 2 vèsè 13, 1 Korentyen 11 vèsè 8 a 9. Ou menm ki gen tan, ou va li yo. Efezyen chapitre 5 vèsè 22 a 33, Kolosyen 3, 18, 19. Pran le swen, ri yo. Li yo, li yo, lè w pa fè anyen, li yo pou wè devwa w, pou wè responsablite w anndan yon fwaye. Konsa fwaye a va grandi. E le Sentespri de Dye va antre nan mitan nou. La prezans de Dye va nan mitan nou. Konsa, nou va santi nou byen e nou va santi nou fyè. Paske Labib di, madanm nan dwe separe avèk mari an sèl lè yo pral lapriyè. Imedyatman nou fin lapriyè, nou sipoze retounen ankò, remare kò nou ankò, degaje nou kou mèt Janjak. Youn antre anndan lòt, depi nou fin lapriyè. Alò, ou pa ka pati pou ap kite madanm ou, mesye. Hein? Medam yo renmen mache, mesye. Medam yo renmen mache. Lè n ap sòti, sòti avèk yo. Ancheri yo. Karese yo. Doudoute yo. bo yo, konsa nou va jwenn yon bon fwaye, nou va gen yon bon madanm. Atravè mari an, madanm nan va vin renmen mari an, paske manda w se pou fè madanm nan renmen w. Atravè Jezikri, Jezikri vin fè lòm renmen l, paske li te renmen lòm avan. Ebyen, mari an dwe renmen madanm nan avan. Atravè lanmou ke w gen anndan w lan k ap degaje pou madanm nan, madanm nan va vin renmen w tou. Se konsa nou va wè yon fwaye ki pi bèl, ki pi anfòm, ki pi solid, yon fwaye ki dan lapriyè, yon fwaye k ap chèche Bondye, yon fwaye ki rete dan la sanktifikasyon. Konsa nou va wè laglwa de Dye. Alò, ou menm ki gen posiblite k ap tande nou, se ti enfòmasyon sa ki te pote pou ti konsèy sa. Alò, pou menm medam ki fin marye, ki pa vle pran swen mari, ou menm mari tou ki fin marye, ki pa vle pran swen madanm, n ap di yo, pran swen madanm. Pran swen mari w. Konsa ou va gen yon bon fwaye, ou va gen yon bon madanm, ou va gen yon bon mari. Que le Seigneur vous bénisse. Alò, si gen kesyon, n ap pran kesyon jis avan lè a rive. Si gen kesyon, n ap pran kesyon. Si pa gen kesyon tou, n ap remèt a la glwa de Dye.